Bonjou tout moun, mwen se Saint Juste Claude, mwen se manm oubyen lidè nan Asanble Evanjelik Horeb, AEH, k ap dirije pa Reveran Pastè Laurent Lolo, ki sitiye a Santo Domingo, Repiblik Dominikèn, e Cristo Rey, Calle San Juan de la Maguana, Las Flores. Nimewo 95, m sispèk se yon adrès konplèt ke m bay. Pou tout moun ki ta renmen vizite nou, ki nan lokalite a, ki abite Guaricano, lòt kote ki avwazine yo, ki kote ki yon jan plizoumwen pwòch nou, nou ka vin vizite nou. Nou gen nimewo telefòn yo tou, mwen pa souvan bay li sou web la, men m ka bay li. E si pastè a dakò m bay li. Paske lè m toujou bay nimewo, se nimewo pastè a m toujou bay, konprann? Oubyen nimewo sekretè a. Ok, pou videyo sa, se yon fason mwen fè pou m ka ede kèk jèn gason kòman pou yo mare sa k rele yon kravat oubyen yon kòl pou yo met nan kou yo. Anpil dèfwa, mesye yo pral nan sèvis e yo gon pòs ke yo pral okipe, men lè yo rive, ou wè yo parèt sou san kòl. Dèfwa yo sot travay, yo tou bouke, yo fè efò yo vini kanmenm, yo fè l pou Bondye, men de tout fason, yo vin san kòl, ou wè yo pa gen kòl nan kou yo. Ok, lè w mande yo, oubyen lè yo pran eksplike w poukisa yo pa gen kòl, se paske yo pa gen moun ki pou mare l pou yo, yo menm tou, yo pa byen konn mare kòl. Mwen gen kòl la nan men m, nou ka swiv byen, sa se yon kòl oubyen yon kravat, mwen genyen l nan men m. Li genyen yon pati ke m ka rele yon pati siperyè ki toujou anlè, li gen yon lòt dezyèm ki pi fen, ki pi piti, m ka rele l yon pati enferyè ki toujou anba. Ok, pati a, li toujou anba, anba ret anba, anlè ret anlè. Men m kenbe l nan men goch la, pou men dwat la travay. E dayè mwen son goche, men pe enpòt si w goche oubyen w pa goche, l ap toujou fasil pou w pase se a men dwat la ou pral travay. Ok. Ou fè yon premye vire, tchap. Si n ap swiv byen, yon premye vire avèk ti pati anba, epi w fè yon dezyèm vire avè l. Wap! Epi w retire l nan men w, tchap. Premye vire w fè a, ou pase l la, men ni, epi w pran ti piti a, ou leve l, se li menm k ap bay ne a. Men ni, wè li, men ne a. Ya, epi kòl la mare, rapid rapid. Si m vle, m ka mete l nan kou m. K ap swiv byen. M p ap marye koulè, m di nou sa deja. Men, kòl la mare. Mèsi, se te tout sa. Nenpòt kesyon nou gen, nou ka poze li nan kòmantè, nan nenpòt bagay. Poze kesyon yo, m ap reponn yo. E gen lòt fason pi rapid ankò. M ap montre nou yon dezyèm fason byen rapid ankò, oke? Mèsi.